Sa pwoblèm nan sa. Oh, montre avèk CD a. Kòman nou ye guys? Welcome. M gen lontan m pa monte sou paj sa, m gen lontan m pa fè yon ti monte sou paj sa. Théo, kòman w ye? Kòman w ye, Théo? Paj sa dead la, paj la ap dead si m pa monte sou li, paj la ap dead. Mezanmi, se sou paj sa m pral wè si m a monte pi souvan. Se sou paj like la m ap monte pi souvan pou m fè live. Lòt paj la mwen m pa mache anba live avè l, ok? Si gen yon paj like ou pa ka kite l la, epi w ap sèvi a paj nòmal ou. Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a nou pral pale kòman si w bezwen yon bon nèg, ki konpòtman, ki jan w dwe ye. Gon fason pou ye. Cheri kòman w ye? Mèsi boo. Mèsi mon amour. Gentan share sou paj mwen an? Ok. Si ou gon, ou bezwen yon nèg, gon fason pou w ye, ou bezwen yon bo gason pou w viv, gon fason pou w ye, and epi poupe yo p ap ka bay bon sèvis mesye yo bezwen an. Mesye yo ap toujou bezwen malfektèz pou yo viv. Kounye a se poupe m wè k ap fè aktyalite sou Facebook lan. Medam yo met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou. Granmoun, granmoun. Lè m di granmoun nan, met granmoun sou nou. Ok? So, Princess Rose, kòman w ye cheri? Share pou mwen, mon amour. Tout moun k ap share pou mwen, share pou mwen, nou konnen paj sa depi m monte, si e pa moun ki share, anpil moun p ap konnen kote m ye. Fè yon ti share pou mwen, guys, pou nou ka pale kòman, ki konpòtman nou dwe genyen, medam, pou nou ka gen yon bon nèg, because gen de nèg ki vin devan nou, nou menm nou voye nèg sa ale a pwòp konpòtman nou, jan nou ye, nou voye nèg lan ale. E sa fè ke jodi a m vin fè yon ti pale avè nou ki p ap twò long. And then, mesye yo tou ki panse poupe yo pral fè anpil bagay pou nou, nou pral pran anpil enfeksyon nan poupe yo. Epi gen anpil bagay ki pral rive nou nan poupe yo ke nou panse nou pral achte apre taks lan la. Sere kòb nou pou nou fè yon bon bagay, chèche yon bon fi pou nou viv. Because poupe sa yo m wè k ap fè aktyalite sa a la, nou panse nou pral achte, nou pral alèz. Nou p ap janm alèz because n ap bezwen human body ki pou manyen nou nòmalman. Nou konprann? Bon, poupe m li p ap bon tèt chaje. Poupe yo p ap ba w tèt chaje, but l ap ba w enfeksyon. Poupe a pral ba w enfeksyon. Because se ou k pral clean li. Èske nou menm gason yo, anpil gason, èske nou pwòp enough? Menm afè pa nou, nou pa ka clean byen, alevwa nou pral clean yon poupe. Afè pa nou, nou pa ka clean li. Kounye a ou pral pran yon bòn ki pou clean yon poupe pou ou, oubyen ou pral pran yon sèvant? Ou pral oblije al nan agency pou w request yon HHA oubyen yon CNA ki pou clean poupe a pou ou. Right? Nou gen more money pou nou spend. Ok? So pou medam yo, vrèman nou gen yon konpòtman, mwen p ap satisfè, men m ap satisfè kanmenm. Degaje w. So medam yo, nou gen yon jan pou nou ye, nou gen yon jan pou nou ye. Because nou pa ka koute kot poupe a t pral vini an la, I'm ready because pral gen more job pou poupe, kounye a moun pral travay a poupe kounye a la, nou ap bezwen CNA because kisa nou menm gason nou fè? Sa nou fè se telefòn nou, al travay, afè nou an, si nou betize, n ap boure l nan fou konfi, san n pa lave. Ou konprann? Ok, n ap boure l nan dèyè yon fi san n pa lave. Pou nou menm medam, nou menm, share live lan guys, share live lan, share live lan, at least m ap monte a yon 50, share live lan pou mwen, silvouplè. Share live lan, share live lan. Ok? Because m konprann anpil moun la, apre taks la la, poupe pral fè kenken lakay nou. But get ready pou sa k ap vini pran nou apre, because enfeksyon n ap enfekte, nou pral gen lòt bagay k ap devlope nan nou menm, because blan an pa egare, moun k ap fè sa yo pa egare, because tout moun k ap fè jan de bagay sa yo, yo afilye a mòg yo, yo afilye a simityè yo, yo afilye a doktè yo, yo afilye a tout jan de bagay sa yo. Ok? So, lè w panse tankou ou pral pran ou pral pran poupe a, tout moun sa yo gen yon ti kòb yo envesti pou yo met yon bagay pou moun, mò moun ka malad, mò moun ka mouri, mò, ou pa konprann? Simityè ap fè kòb li, mòg ap fè kòb li, chiri kòman cheri. Share live la mon amour pou mwen, aprè w a retire lè live lan fini. Mezanmi sorry wi travay ki te rele mwen travay mwen. Ok guys, jan m t ap di l lan, and lè blan an voye poupe an, li voye tout bagay sa yo, li gentan konnen kisa ki pral genyen. Li voye poupe pou nou, li voye poupe pou nou, nou kontan, nou gen poupe pou nou fè bagay, nou pa gen èdèk, nou p ap depanse, nou p ap dis. Men nou pa panse penetrasyon nou pral fè anndan poupe an, Èske l pral bon pou nou? Because tout sa w ap fè bagay, w ap penetre ladan l, li gon bagay kòman l aji sou ou, èske l ap bon pou ou? Mòg yo ready, mòg yo ap tann nou de bra louvri. Lopital yo ap tann nou de bra louvri, e simityè yo ap tann nou de bra louvri. Lè nou panse nou fin alèz, nou poko janm alèz because twòp moun nan mond lan, fò yo fè yon jan pou yo retire anpe moun nan mond lan because nou twòp. Nou twòp! Nou bay pwoblèm because nou twòp nan mond lan, gen moun ki pou vini toujou aletranje, ki poko ka vini, twòp moun isi, yo pa ka jwenn viza pou yo. So, ou panse yo pa bezwen retire anpe nan nou? Of course yo bezwen retire anpe nan nou. Nou menm nou pa wè l. Nou sèlman gentan fokis la, lè taks lan la, nou pral achte. Nou pral achte on poupe. Nou pa nan bagay fanm. Fanm this, fanm that. Se nou menm ki gate fanm. Se nou t gate fanm. Nou fanm this, fanm that, nou pa nan fanm ankò, nou kontan. M wè se nan Facebook la, vire tounen m wè bagay poupe yo devan mwen, m oblije hide yo, pou m pa wè yo. Because li pa vrèman enterese m, m pa pran feeling ladan, e m pa wè kisa l ye. Ok? Yeah. Mwen pa wè kisa l ye. Nou sèlman sa nou bezwen, nou bezwen aprann kontante avèk sa nou genyen. Because nou pa kontante, se pwoblèm sa nou genyen. Nou menm Ayisyen, nou pi kopye pase tout moun ki egziste sou tè a. Nou panse blan pral fè tout enteresant sa yo? Gen de blan ki fè konviksyon pou l pa al a fanm. Gen de nèg ki pa ka koze a fanm. Ok? Gen nèg ki pa ka koze a fanm, yo oblije yon poupe yo bezwen. Moun sa yo, yo gentan prè, epi yo gentan di konsa, sa, yo prè pou tout sa k ap rive yo. Yo prale, y ap prale, men side effect lan, yo prè pou li, paske nenpòt sa n ap fè gen side effect ladan l, gen yon bagay ki ka tiye w ladan l. Tout blan yo, lè yo pral fè yon bagay, yo ale fè tès, yo kwè nan, yo sa yo pral fè a, yo gentan konn men sa l ka devni pou yo, epi yo di, you know what, m pral pou challenge lan. Yo pa kè because yo pa ka koze, yo pa konn kòman pou yo koze a yon fanm, e yo pa vle fanm sa pou y al koze pou yo echwe. Gen moun nan, se pou sa, pou jan de moun sa yo fè yo. Yo pa fè yo pou jan de bon gason tankou nou, nou gen madanm nou, nou gen fanm mache betize fanm, epi aprè sa pou nou pral pran poupe, pou nou pral viv. Simityè ap ret tann nou, mòg ap ret tann nou, lopital ap ret tann nou. Ok? Tout bagay sa yo ap ret tann nou pou moun ki konnen poupe an pral madanm nou, pral avè nou, pa pral ba nou èdèk, li pa pral ba nou andis. Tou met asirans sou nou. Because nou pa kap kite tèt nou mouri pou nou pa gen yon moun ki benefisye yon bagay. Kite asirans sou nou, yon bon grenn zanmi nou sou madanm fanmi ap benefisye yon ti kòb sou tèt nou, yon bon grenn fanmi nou ap benefisye yon ti kòb sou tèt nou, pitit nou ap benefisye yon ti kòb sou tèt nou. Tou met asirans de vi sou tèt nou, because si ke nou ka al pran poupe, se son de moun ki pa itil tèt yo anyen. So, si nou pral mouri pou nou pral kite anyen, fò nou kite yon bagay pou de grenn moun k ap ret dèyè a. Ok, met asirans de vi sou tèt nou, epi achte poupe nou. Because lè bagay sa go wrong, nou gentan konnen kounye a gon moun k ap ka fè antèman nou, aprè sa l ap jwenn yon ti kòb sou tèt nou, because moun ki al achte poupe yo, se moun ki pa, yo pa anyen, yo crazy. Yo crazy. Lè w prè pou challenge sa, fò w mete asirans de vi sou tèt ou. Ok? Met asirans de vi, Edouard, kòman ye? Met asirans de vi sou tèt ou. Adet, mon amour. Met asirans de vi sou tèt ou pou tann lanmò ou. Because lè nou wè poupe yo, nou twò eklere, nou menm nasyon ayisyen, nou eklere anpil. Nou eklere anpil, ou konnen an. But, Theo, poutèt fo sa yo, m pa konnen. M pa use yo, I don't know. Ou konprann? Se sa k ap fè aktyalite an, se de li ou pale, ou konprann? Malène mon amour, Brenda, kòman w ye cheri? So, ou pale de sa k ap fè aktyalite nan moman an, se konsa w pale. But, fo yo, m pa konnen because m panse medam yo, yo menm yo met kapòt ladan yo. I don't think so. But, anpil moun la ki gen anpil enfeksyon anndan yo te yo, medam yo, ou pa konnen, k ap use fo bagay sa yo ki enfeksyon gen mouri deja, ki di w maladi, yo panse se moun k ap tiye yo, epi se jan de bagay sa y ap use ki vin devni maladi anndan yo. So ou pa konnen yo. Gen anpil, Alisa kòman w ye? Anpil moun malad la, èske w konnen yo ki moun ki malad? Brigina mon amour chérie. Anpil moun malad, èske w konn moun ki malad yo te yo? Ou pa konnen yo. Ou pa konprann? Si m konn sèvi avèk yo m malad, èske w ap konnen te yo? Non, m ap kenbe afè m private. Ou konprann sa m vle di w la? M ap kenbe vi m private. But ou pa konn kiyès. Gen gason la ki ale nan fi w pran ekoulman, èske w konn kòman w fè pran l? Gen de bagay sa yo, ou pran yo. Itilize lè fo, elles sont encore vivantes. Ok, but yo, ki pa vrèman menm bagay avèk yon gason ki pral fè jan de bagay sa yo, ki pral antre anndan yon kote, ki pa menm bagay. Ki pa vrèman menm bagay te yo, ki pa menm bagay. Nou menm gason, yo met yon fwi la pou nou, ki se nou menm, nou menm fi. Ki se yon fwi pou nou, pou nou pwoteje. Se yon fwi nou ye nou menm medam yo, nou menm gason pou pwoteje nou. Nou menm gason ayisyen, nou pa pwoteje fwi sa Bondye ba nou an. Nou sèlman voye jete, nou neglije l, nou maltrete l, nou fè tout sa nou vle avèk li. E kalite bèl fwi sa Bondye mete nan men nou an. Pou ki rezon? Kounye a la se sa nou pral fè blan fè kòb sou tèt nou. 2000 dola konbyen, Woodline la? Woodline cheri kòman w ye? 2000 dola konbyen nou pral achte poupe? 2000, 3000 dola, 1000 konbyen dola nou pral achte poupe pou nou al sèvi? Nou krezi? Èske nou krezi? Èske nou menm Ayisyen nou krezi? But n ap tounen sou poupe a ankò, an nou ale. Ok, pou jan de medam, medam mwen konnen nou bezwen yon gason pou nou viv. Nou bezwen yon gason pou nou viv vrèman. Mari kòman w ye? Nou bezwen, mwen menm mwen wè moun k ap sèvi a fi diminye, y ap diminye sou lavi yo. You right, you right. Medam ki vrèman bezwen yon nèg, ou bezwen yon nèg pou viv, e sa fè m toujou di nou menm gason, nou menm medam, si nou santi vi an, nou poko fin viv vi an, al viv sa nou ap viv lan. M pa gen pwoblèm avè nou. Yon sèl depans. Yeah. Wi, medam yo byen trete tèt yo. Of course! Nou menm medam yo ki santi nou bezwen yon nèg. Lè nou bezwen yon nèg, nou prè pou nou pran nèg lan, fin fè chawonya nou avan. Fè ti chawony nou te gentan fè yo, fin fè chawony nou avan nou antre nan maryaj, avan nou marye, avan nou pran yon nèg. Pou gen de bagay pou yo pa repete sou nou kòm madan marye. Mwen menm m te gen dwa konn fè ti tenten, but si m marye kounye a, mari m pa ka jwenn mwen tankou men sa m ap fè sou li, because m marye. But li pa yon bèl bagay pou nou medam ki vrèman marye, nan nou pa marye, nou sèlman marye pou nou fè moun wè nou pa vrèman marye pou nou te viv. Nou wè moun ap marye, nou marye tou. Nou al kouri marye because nou bezwen wè, oh Moral ap danse a madanm ni, l ap tchoukou tchoukou tchouk, oh bon m al marye mwen menm m gon mari. Ou pa marye konsa. Ou marye lè ou prè pou marye because gen yon lè w ap prè w ap di ou santi kounye a la ou vle marye aprè tout eksperyans, tout sa w fin fè nan vi an. E pou marye. Lè sa a maryaj ou ap pote fwi. Men si ke ou potko fin jwi lavi w, ou potko koupe e mache e fè bagay avèk 100 nèg, epi se te vi w sa pou te pran 100 nèg, w ap twonpe mari w, e ki pa gon, ki pa yon bèl bagay menm. Ou pèdi yon respè la. Pou gen mari w epi w pral fè kalite nèg ap fini avèk anba w, ap fè foto devan w, ap videyo w, ap fè tout kalite sòt tenten avèk ou. Ok, ou pa bezwen jan de bagay sa yo. Si nou soti nou poko fin fè afè nou, nou gen dwa plase, nèg sa gen dwa poko nèg nou an toujou. Fè sa nou ka fè pou nou pa rive nan sitiyasyon sa yo. Because nou menm medam, nou viktim anpil. Lè nou panse n ap fè nèg nou plezi, epi se tèt nou n ap denigre. N ap voye yon foto ba yon nèg pou nou fè nèg la plezi, nou renmen nèg lan, epi pa konnen tout bagay nan achiv pou nou, demen si Dye ve, pou yo lage l pou nou. Pou avili nou. Ki pa yon bèl bagay pou lè timoun nou ap leve, pou l ap jwenn devan nou, men devan manman yo te sou Facebook lan, men devan yo, men dis, men dat, men videyo manman yo. Ok? Epi pou medam m ap pale ankò ki bezwen yon nèg. Si w bezwen yon nèg, yon nèg vin devan w, yon nèg ap pale avè w, bay nèg la tan pou l aprann de ou. Bay nèg la tan pou l aprann de ou. Bay nèg la tan pou l envesti pou ou. Pa kouri dèyè nèg lan pou w ap bay nèg lan bil. Pa kouri dèyè nèg lan pou w ap toujou ap plenyen lè w a nèg la, pou w ap plenyen, pou w ap di, ah, mezanmi m gon bagay pou m al peye la, pou w ap di m gon dis pou m al peye la, m gon dat pou m al peye la, oh, mezanmi bil limyè m rive, oh, mezanmi oh, kisa m pral manje lakay la la, oh, mezanmi oh, m gen yon kòb pou m voye bay paran m Ayiti, mezanmi dis, sispann bagay sa yo.